Jedi an, yon odisyon ki dewoule kèk semèn aprè deklarasyon Martin Bout ki, atravè divès entèvansyon nan laprès, te fè konnen se fatra ki t ap boule ki ta lakòz gwo dife ki te kankannen mache Ipolit nan lannwit 12 pou louvri 13 fevriye ki sot pase an. Se yon ankèt k ap rapousuiv daprè chèf pakè a ki anonse posibilite pou kontinye tande pdg Digicel la nan kad dosye sa a. Epi genyen divès òganizasyon ki pa danse kole ak pouvwa an plas lan ki te plante pikèt yo devan batiman ki loje pi gwo tribinal administratif peyi an, Lakou Siperyè dè Kont, ayè. Objektif mouvman sa a se mande pou limyè fèt sou jesyon fon Petwo Karibe an epi mande lakou a desezi li. Pibliye nan jounal ofisyèl peyi an Le Moniteur 16 fevriye pase an, rezolisyon Sena Repiblik lan te adopte premye fevriye 2018 lan mande Lakou dè Kont pou yon verifikasyon ak pou fè yon verifikasyon ak yon egzamen apwofondi sou jesyon fon Petwo Karibe an sòti septanm 2008 pou rive septanm 2016. Epi gen konpayi Dinas ki ekri pakè Pòtoprens pou mande l yon delè jiska dimans pou retounen nan peyi kote yo te koumande gaz sa a, kagezon gaz lan ki gen etanòl ladan l. Komisè gouvènman Pòtoprens lan, mèt Ocnam Clamé Daméus, ki akòde delè sa a ak konpayi an, swete gaz sa a pa sikile sou mache a. Jounen entènasyonal fanm yo, 8 mas k ap vini la, ministè kondisyon fanm ak dwa fanm òganize jounen madi a yon atelye travay ak medam yo ki soti nan divès kwen nan kapital lan sou tèm Metye pa gen sèks nan zafè travay fanm ak gason egalego. Aktivite sa ki òganize avan jounen entènasyonal fanm yo nan lide pou gade nan ki mezi yo ka rive dekonplekse timoun ak jèn nou yo ki vin tounen baryè ekonomik pou pèmèt peyi an rive pran wout devlopman tout bon vre, daprè minis kondisyon fanm ak dwa fanm nan. Direksyon jeneral PNH lan òganize yon jounen sansibilizasyon sou vyolans k ap fèt sou fanm ak tifi pou divès reprezantan òganizasyon nan sosyete sivil lan, kominote entènasyonal la ak wo grade nan PNH lan ki sòti nan diferan depatman peyi an. Se te okazyon pou DG PNH lan, Michel-Ange Gédéon, renouvle angajman enstitisyon l ap dirije an pou plis enplike yo nan batay k ap mennen kont vyolans ak vyòl k ap fèt sou medam yo nan sosyete a. Yon anpil kantite pèsonaj oubyen granmoun k ap viv nan sitiyasyon ekonomik ekstrèmeman difisil nan peyi Dayiti. Plizyè ladan yo k ap viv nan yon kan deplase nan zòn Klèsin 4 esplike sitiyasyon mizerab y ap kroupi. Granmoun sa yo ki regwoupe yo nan yon asosyasyon nan komin Taba egzije respè dwa yo genyen pou viv nan yon kay nòmal ak benefisye swen lasante. N ap gen yon repòtaj espesyal avèk Jean Paul Lundy. Epi yon gwoup ayisyen twouve yo bloke nan ayewopò entènasyonal peyi Chili. Imigrasyon pa otorize yo rantre nan peyi a akoz yo pa ta genyen otorizasyon oubyen rezèvasyon otèl kote yo pral loje an. Sitiyasyon sa a gen pou wè akoz tan yo pase ap tann lè vwayaj yo ki vin fè dat rezèvasyon otèl yo ekspire. Prensipal konpayi avyon k ap desèvi Ayiti ak Chili la ta vann plis pase kapasite a kapasite l genyen pou pran pasaje. Otorite chilyèn yo menase depòte moun sa yo nan peyi yo. Antouka, ayisyen sa yo ki bloke nan ayewopò peyi Chili denonse move tretman yo rezève pou yo. Vedeline Desruisseaux pase premye nwit li nan prizon oubyen nan gadavi ayè swa aprè lapolis ak pakè Pòtoprens nan kad ankèt yo retwouve nan men dam sa nan Dèlma 31, Fabrina, yon bebe ki te pèdi lavèy de nwi, nan vèy de nwi legliz Shalom vandredi 23 fevriye a, selon grann timoun sa. Se yon ankèt k ap rapousuiv daprè komisè gouvènman an, mèt Clamé Ocnam Daméus ki swete odisyone responsab legliz Shalom nan nan jou k ap vini yo. Nou sonje dosye sa a ke nou te trete. Ah wi, se bebe sa? Wi, se sa. Bon, bòn nouvèl, bòn nouvèl. Plus de peur que de mal. Donk, nan diferant ribrik nou yo, zanmi oditè, maten an n ap louvri jounal lan kòm dabitid avèk madam Chrisnette Saint Georges depi nan UHM, Inite Idwometewolojik peyi Dayiti, pou n pran tansyon tan an. Nou pral genyen pou n fè listwa ak Chilove Perrin, n ap rejwenn nan jou pou jou, dat pou dat. Aktyalite entènasyonal lan, se pral avèk Anjmy Guerrier Torchon. Paj kiltirèl edisyon an toujou Gongon Bòs Madichon, Jacques Adler Jean Pierre. Epi 7 è 30, se pral Kanè Espòtif edisyon an. Vwala zanmi kamarad de partou, Ayisyen, Ayisyèn, peyizan, Pwi ki ap tonbe nan kèk kote n ap pale la. N ap remèsye w Bob C, Guerrier, Pierre Renel, Grégory menm ki ap fè manèv teknik yo, oditwa Radyo Karayib, nou swete n pase yon bon mèkredi, randevou an kase pou demen jedi pou lòt enfòmasyon ki ap gen pou l wè nan zafè meteyo. Premye Okazyon se premye jounal peyi a. Premye okazyon se konnen kouman peyi Dayiti ak rès mond lan reveye pou maten an. Mèsi bokou madam Chrisnette Saint Georges depi nan UHM, Inite Idwometewolojik peyi Dayiti, ki li menm t ap enfòme n de kesyon tan zanmi oditè. Maten an pwobableman n ap pati pou yon jounal ki chaje pi mal pase Lapolòy. Donk devan radyo a la gentan gen deplasman k fèt, sanble gen rebondisman nan istwa, famez istwa oubyen kòman m ta kapab rele l, enkwayab istwa dam sa a, ou raple w non l, ki te nan jounal lan lendi maten, depi lè nou ap rantre devan radyo a, ki t ap tonbe kriz devan radyo a, lage kò atè, refè rèl e te fè anpil fòsing avèk ajan an pou te kapab wè nou. E lè sa n te nan mikwo, nou pa t kapab ap tande yon moun pandan ke n nan mikwo. E PRR te desann pèsonèlman al tande l, e te rapòte fè a. E tout moun te wè l, te sou ekran. Donk, nou menm nou te jwe avèk tout pridans, tout prekosyon posib. E mwen menm pèsonèlman, m te fè yon chwa menm pou m pa t menm pale nan kesyon an. M pa t pale nan kesyon an. Poukisa? Paske sè dènye jou, depi lontan, nou konnen ke mwen menm, mwen gen yon konpòteman ki kritik nan jan mwen wè levanjil vin vide, yon levanjil brase brase, e nan jan m kritik kont li an, li fè m dè zènmi san m pa menm rann mwen kont. E mwen menm m ap di pou laverite, pou listwa, mwen pa gen anyen de pèsonèl avèk pastè Muscadin. M di l pou laverite, pou listwa. Okontrè, nou te fè de long esperyans e dan le tan, dan le pase, men lè l vin rantre nan mouvman Chalòm nan, ban m plizyè envitasyon, televizyon envite m pou m al pale de pakou m, moun mwen te ye yè, kòman m fè vin sa jodi an, mwen toujou gon eskiz ke m pa ale. E gen dè entèmedyè ki jwe e avèk lòt pastè pou envite m al rankontre, m pa konn sa k koz. Men, randevou yo pa janm kenbe. Ou konprann sa m di w lan, Guerrier? Sa vle di m vle pou tout moun met sa byen nan tèt yo. E nou wè tout prekosyon ke m te jwe pou m pa t rantre nan kesyon sa a. Men lè afè monte sou yon radyo ki yon karaktè pwotestan, epi pou w ap di ke se yon montaj, kòmkwa nou menm nan jounal Premyè Okazyon, nou ta al fè dam nan al nan jèn, al planifye, epi pou melanje chalòm. Kèl istwa? Pwobableman tou se nou menm ki nan istwa sèvant lan tou. E ki enterè, ki mobil menm? Egzakteman. Donk, mezanmi, ann met tèt nou sou zepòl nou. De tout fason, gon gwoup ki anba, m kwè se gwoup. Wi, se dam ke yo jwenn timoun nan lanmè lan. Ok. Fanmi dam nan. Wi, fanmi l, fanmi l. Donk, piske pakè te kenbe dam nan pou ankèt. Donk, n ap gen pou n pale avèk fanmi an, mwen m pa vle rantre twòp ladan l. Ok. An atandan ke nou. Alò, nou di sa jisteman, si manman timoun nan te vini nan radyo an, kòm pwobableman l di mari l entène nan yon lopital nan blòk santrevil lan, si l kapab vini tou, se ap ankò mye. Se ap ankò mye pou moun ki gen zòrèy pou tande a tande de son klòch yo pou n wè kote verite a ye. Nou menm nou pa jij, nou pa kapab di ou antò ou gen rezon, sèlman n te tande yon deklarasyon e n te wè tout prekosyon ke n te jwe pou n pa t mete antrepriz oubyen yon enstitisyon an je fas avèk deklarasyon yon moun. Donk, kesyon Chili an, men an menm tan, e fineray agwonòm, agwonòm Mathurin, ap toujou chante samdi an? Bon, jiskaprezan, an atandan ke sal nouvèl lan fè swivi, men se te samdi ke depite Ketel Jean Philippe te konfime pou nou, paske yo te chita avèk fanmi an. Donk, si genyen de chanjman, n a toujou kapab kominike oditè yo. Men se yon gwo pwoblèm. Yon pwoblèm ki vin poze la jodi an. Ale ale, anndan Leta a, l ap trè trè difisil pou jwenn yon moun reponn avèk swa yon premye minis oubyen yon prezidan pou l vin minis oubyen sekretè deta. Rezon an, se ke chak moun ki fin okipe pòs sa yo nan yon dilèm. Pa gen anyen k di w Agwonòm Gérald Mathurin ki mouri jodi an, e ki mouri nou konnen nan kanape vè lan, li menm ki te minis, ki gen fanmi aletranje, e si, wi, si yo pa t gen yon bagay akote, gen moun ki fin minis la, se fanmi k ap ba yo bourad, pandan ke yo gen dè enterè, tout an je, paske pa janm genyen afè dechay la vin reprezante yon gwo tèt chaje, e ann pran ka N ap sèlman pran ka agwonòm Gérald Mathurin, yon moun ki fin sèvi e peyi l, byen l te ipoteke. Donk jodi a l mouri la a, èske gon testaman k fèt? Vwala le pwoblèm. Èske si l te nan bezwen pou yon medikaman kèlkonk, se yon, li t ap oblije rive nan yon sitiyasyon, se yon byen pou l ta defèt pou sove lavi l? Èske l ka fè l? Li pa ka fè l. Donk ou vin wè nan ki sitiyasyon Leta ye. Men sa w ap di la, se paske politik la rantre nan tout bagay. Nan tout bagay, se sa, se sa. Donk zouti sa a, nèg yo sèvi avèk li. Donk depi moun nan pa pwòch yo, yo pa fè ankenn, wè ke gon komisyon dechaj ki monte, se lè l vle li. Sena fè yon ti efò, men, e ou konnen se yon komisyon bikameral pou l ye, chanm depite an li menm, m pa konn sa k pase. Chanm depite an rete mòdikous, li pa janm li menm enterese avèk yon bagay konsa. Sa vle di donk, mezanmi, yon moun ki fin sèvi peyi l, yo tou ekate yo tou, bon, sa vle di ke se yon moun ki mouri de fwa. M mouri, m gen enterè, m gen bagay ki ta kapab reponn avèk bezwen m, domaj, m pa gen anyen m ka fè, jis mwen vin mouri. Donk, kisa k ka fèt nan yon ka konsa? Se yon sitiyasyon grav. Fòk otorite yo panche sou kesyon sa a. E konbyen moun ki nan menm sitiyasyon sa a? Sitiyasyon terib sa. Donk, Chili an, PRR, li kenbe aktyalite a? Wi, li kenbe aktyalite a e gen yon evolisyon nan sitiyasyon sa a nou t ap swiv depi tout jounen yè la. Nou aprann finalman otorite chilyèn yo, yo depòte nan peyi yo gwoup plis pase yon santèn pasaje ayisyen yo te bloke nan ayewopò a. Nan kòmansman jounal la, nou te pale de sa, de rezon ki eksplike tout moun sa yo te oblije bloke nan ayewopò a. Se paske yo pa t genyen rezèvasyon otèl nan men yo. E nou konnen sa k pase, rezèvasyon otèl la li fèt pou yon semèn, men tan yo pran pou yo rive fè vwayaj lan fè ke dat ekspirasyon rezèvasyon li, anfèt, dat rezèvasyon li ekspire. E nou aprann, jan nou di li finalman, ke otorite yo, yo voye tounen nan peyi yo gwoup ayisyen sa yo ki te bloke nan ayewopò a depi plizyè jou. Alò nou pral pale maten an ak jèn Kingston Fortuné, li menm ki t ap swiv avèk nou depi yè sitiyasyon sa a. Kingston, èske ou resevwa nou, ou tande nou klè? Wi, m ap tande nou wi. Vwala. E sa k pase menm, m ta renmen ou rekonstwi dosye an pou nou. Ki sa k te pase menm avèk Ayisyen sa yo ki pase plizyè jou bloke nan ayewopò a jiskaske finalman yo voye yo tounen e nou aprann paspò yo rete lòt bò a? Bonjou. Bonjou, bonjou Radio Caraïbes, bonjou tout moun k ap koute Radio Caraïbes tou. Jis se yon pwoblèm politik li vin ye pa rapò avèk chilyen vin wè gen twòp ayisyen sou tè a. E prezidan ki te la li gen pou l ale nan dimanch k ap vini e gon lòt gwoup, yon lòt gwoup politik ki gen pou l monte pouvwa. Jis gwoup sa li gentan kòmanse chanje tout sistèm anndan Chili, li chanje prèske tout sistèm kote yo di yo pa vle plis imigran nan peyi yo a, paske imigran ayisyen pote povrete nan peyi yo a. Kounye a yo vin mete PDI an chaj, kit ayisyen an papye l te nòmal pou l te antre kòm touris, yo di w ayisyen pa touris. Yo vin bloke lè jedi apremidi nan lè 10 è di swa, yo bloke 66 ayisyen. Yo bloke 66 ayisyen e nan samdi yo vin pran 101 ankò. 101 ayisyen yo vin bloke, kounye a yo pa kite yo antre. Depi jou sa, tout ayisyen yo rete anndan èpòt lan, yo pa manje, yo pa ba yo aksè pou yo chanje rad sou yo, yo pa ka benyen. E konpayi avyon pou ta tounen avè yo a, konpayi avyon an, m mèt di w konpayi avyon sa li pa ka, li pa vwayaje Ayiti, Chili ankò. Jis tout moun yo nan mizè. E sa ki pli grav, yo pa bay chans, pou m ta di w, yo pa bay okenn chans tankou pou yo ta rankontre avèk moun lakay yo, pou yo ta pale, pou yo ta regle anyen, anyen, anyen. Tou senpleman, se rete yo rete anndan èpòt lan avèk kèk grenn moun ki vin rankontre avèk moun ki fè videyo yo, yo vin bay li nan nouvèl Chili. E konsa bagay yo ap pase e m ta swete yon moun ki Ayiti pa vann tè nou pou nou vin Chili. Chili se plis li vin pli, pou mwen li vin pi pòv e nou menm tou E mizè n ap vin pase. Wi, men ou menm sa fè 3 zan, men sa fè lontan ou Chili, donk sa fè 3 zan ke w Chili, donk ou di bagay yo pa bon, men ou rete, ou rete lòt bò a. Mwen menm, bagay yo pa bon. Se vre, mwen se pwofesyonèl, m ap travay lòt bò a. Si m retounen Ayiti, Leta nou an p ap ba nou chans vre pou nou ta travay. E pou sa anpil Ayisyen rete. Gen anpil Ayisyen ki gen vizyon tounen lakay yo. Tounen vre, koripsyon plis. Nou p ap jwenn travay. N ap chita e mizè nou pral manje. E paran nou, nou menm, n ap rete. Nou ka pran yon 50 dola fè moun nan Ayiti kado. Ayiti nou p ap jwenn li ditou. Se sa. E sou ki baz yo kenbe Ayisyen sa yo anndan ayewopò a? Kenbe yo, kenbe yo, e pa pou papye vre. Papye moun yo nòmal. Se jis pou politik ki vin gen anndan Chili kounya, yo pa bay aksè. M mèt di, yo di konsa moun nwa vin chanje ras yo. Moun nwa vin chanje ras yo. Pou kounya la, yo di gen twòp Ayisyen. Antou gen 100 mil, 100, 160 konbyen mil Ayisyen nan peyi yo a. E gen anpil Ayisyen ki ilegal. Yo di yo pa bezwen plis Ayisyen, yo pa bezwen plis imigran. Nenpòt peyi a tou, yo pa bezwen plis. Tande non. Èske yo fè yo yon pwopozisyon? Otomatikman yo rive nan vòl lan, èske yo di yo pa gen mwayen pou yo rete sou tèritwa lan, yo dwe tounen lakay yo? Èske yo pwopoze yo sa? Paske kenbe yo san yo pa janm di yo anyen la, gon flou. Èske se yo menm kounye a ki pa vle retounen, donk ki pwoteste? Kisa k genyen menm? Kisa yo di yo? E pa yo menm ki pa vle retounen. Jis avyon ki te mennen yo a, avyon an pa vwayaje ankò. Se yon avyon ki gen relasyon avèk ONU. ONU gen yon relasyon avèk Chili, tankou m mèt di w konsa se yon komès li ye. ONU peye Chili pou Ayisyen antre, kòb sa yo konnen ONU vin fè yo. Jis lè moun yo rive anndan èpòt la, depi imigrasyon pa ba w pase, ou pa ka ale. E ou pa gen avyon pou tounen. Ou oblije rete, yo kenbe w anndan èpòt la. Moun ap dòmi sou moun, yo chita sou yon ban, yo pa ka chanje yo. Gen jèn fi ki gen règ yo, ki pa ka chanje mèt di Linj yo. Wi, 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 nou konprann. Alò, sitiyasyon, sitiyasyon an pi konplike ke nou te ka imajine, Guerrier. Sa mande yon entèvansyon rapid otorite e diplomasi ayisyèn nan, e menm li menm genyen yon rega tou sou konvansyon entènasyonal nan zafè kesyon dwa moun, nan jan y ap trete moun. Donk, yon sitiyasyon konsa, yon jèn fi ki gen peryòd li, ki depi yon semèn pa ka chanje l, epi pou yon bagay ap dejenere konsa, epi bouch tout moun fèmen. Men pa tande otorite ayisyèn di anyen sou sa. Yo okouran, yo pa okouran. Non, men yo pa ka pa okouran paske, bon, nou menm nan laprès la, se yon bagay n ap rele depi plizyè jou, e moun yo fè plizyè jou, jisteman, prèske yon semèn bloke nan ayewopò. Alò, plizyè gwoup ki vini, yo pa ka rantre, e yo bloke yo jiskaske yo vin voye gwoup sa tounen yè. Men ban m mande misye, ban m poze misye yon kesyon. Ou te di m talè a, bon, avan nou rantre nan entèvyou an la, ou te di m yo kenbe paspò moun yo e yo voye yo tounen. M pa konprann sa. Wi, yo kenbe paspò yo. Yo kenbe paspò moun yo. Yo kenbe paspò moun yo. Men paspò a se pou Leta ayisyen li ye, se pa pou yo. Yo oblije kenbe yo paske avan moun yo antre pou yo ta tankou sòti pou yo antre sou teritwa Chili an, fòk yo pase pa imigrasyon. Lè yo rive anndan imigrasyon, lè y ap fè tchèk pou yo, yo pran paspò yo nan men yo. Men lè y ap retounen, lè y ap depòte yo, lè y ap voye yo tounen lakay yo, yo remèt yo paspò yo? Paspò yo. Genyen ki jwenn paspò yo, genyen ki pa jwenn paspò yo. E menm jan avèk malèt yo, gen prè de 5000 malèt ki lan, m mèt di w ki lan depo Chili pou jis kounye a. Moun sa yo pa gen malèt, yo pa gen aksè a rad. Men yo di n gon pwoblèm rezèvasyon tou, e moun yo, e dat rezèvasyon yo ekspire, e lè yo rive nan peyi an, yo pa kapab pwouve ajan imigrasyon yo ke yo te gon on rezèvasyon ki valid, e se yonn nan rezon ki eksplike ke yo bloke yo, e sa rive deja. Sa, li te konn fèt lontan. M mèt di w konsa depi ane 2015, fen 2015 pou antre 2016. Pou kounye a, yo pa yo pa t yo, mwen, tout ane 2016 la, yo pa t konn bay pwoblèm pou rezèvasyon. Ane 2016, ane 2017 la tou, yo pa t ba yo pwoblèm. Sa, se yon gwoup, se yon lòt gwoup politisyen ki antre sou pouvwa. M mèt di w konsa, le 11, prezidan, nouvo prezidan Chili a monte sou pouvwa. Paske li eli deja. M mèt di w li chanje tout sistèm nan nèt. E pèp chilyen vin leve kont nou. Yo di nou, nou pa gen kilti, nou pa gen, nou pa moun, nou pa sosyab, nou pa moun ki sivilize pou yo viv avè nou. Nou pa moun. Men, sa, talè. Chili, w ap swiv, yo fè yon desen yon makak, epi yo di konsa, yo pa bezwen plis Ayisyen nan peyi yo a. Non, men sa n ap di an la, li petèt. E mwen gen tout foto sa yo. Ban m pale avè l, Pierre Renel. La, l ap tande w. Wi, donk sa w di nou la, li petèt pa reflete pozisyon tout chilyen, en? Èske se yon gwoup de moun ki fè l, èske gen de asosyasyon ki pran pozisyon oubyen ki repete sa w di an la, oubyen se de moun, de chilyen, de senp sitwayen ki ekri sou rezo sosyo sa w di an la, ki ta montre ke ta gen yon fòm de rasis lòt bò a? E avan, Talè, talè, kite l fini. Kite l reponn. Wi, ann ale. Ban m di w, oparavan, premye gwoup moun ki leve sa, m mèt di w, Chilyen pa viv menm jan avèk Ayisyen. Nou menm Ayisyen, nou pa gen tèt ansanm. Nou pa gen tèt ansanm, Chilyen an menm li gen tèt ansanm avèk tout nasyon l nan. Li gen tèt ansanm. Yo ka pa gen tèt ansanm tankou pou yo regle lòt afè yo. Men afè peyi yo, depi yo regle y ap regle, tout met tèt yo ansanm pou yo regle afè peyi yo. Jis, se youn fè mesaj pase, youn fè mesaj pase, e nan moman kounye a pral vin gon lòt gwoup ki pral monte, yo tou kòmanse fè mesaj la pase, e prezidan k ap vini an, m mèt di w konsa, li rasis anpil, li menm jan avèk Trump. Depi nan kanpay li, li te kòmanse ap mete wi, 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 wi. li te deyò, jis pou moun yo ka wè, pou moun yo ka jis vote l pou li menm pou l ka, m mèt di w pou l ka sakrifye imigran yo. E pou kounye a la, se vre, m mèt di w konsa, Ayisyen plis ap mache nan lari, w ap swiv, yo bat menm Ayisyen nan bis, yo goumen Ayisyen nan tren, yo pa ba nou chans. Bon. E leta nou an, mwen menm sa m ap di avèk leta nou an, m dakò, kontan pou leta nou an, pou yo mete tèt yo ansanm, pou yo panse pou jèn. Ok. Anpil jèn. Dakò. Rete, rete, poko voye l ale, gon gwo temwayaj, gon lòt gwo, gwo temwayaj otou de kesyon sa a. Nou vle misye tande li pou l di nou sa l konprann de sa. E se la a wi, Guerrier, nou pa t vle fè tèt nou pase kòm des oiseaux de mauvais augure. Lè ke gon fuit masiv konsa ki ap fèt san pa gen rega patikilye otorite yo sou li, nou menm nou te gentan prevwa konsekans yo. Nou te gentan konn ki efè l pral fè sou mendèv la lè w rive nan peyi a. Nou gentan konnen kouman nasyono nan peyi a pral reyaji nan yon travay ke l konn fè pou 35 dola. Epi ou menm ki vini ki bezwen kote pou w dòmi, ou kou wè kòm yon jwif eran, ou pa menm konnen kòd la, ou pa menm konn kouman travay sa fèt, ou pral fè l pou 10. Nou te gentan konnen retonbe an, nou te gentan fè previzyon an la sou Radio Caraïbes. Nou gen yon ka, se James Cantave. James Cantave t ap travay nan batiman, nan the building, nan konstriksyon, epi ki soti nan konstriksyon, James Cantave la se ko rejyonè avèk mwen, misye kadav li te nan mòg bò lakay mwen, Twen. James Cantave tonbe. Lè James Cantave tonbe, James mouri. Lè yo vini pou yo fè demach pou mande dedomajman pou li, konpayi an di l pa t gen papye. Li pa t gen papye legal. E temwayaj ayisyen sa pral ba nou an tou, li di ke arive masiv ayisyen yo o Chili an vin kreye pwòp pwoblèm pou yo ankò nan konpòtman yo. Youn ap goumen ak lòt, menm vye ti konpòtman n genyen an, ap tann bagay pou lòt. Sa vle di ke Ayisyen vin tounen menas pou lòt Ayisyen lè yo rive Chili. Sa vin rann ke popilasyon chilyèn nan vin gen enkyetid. Si yo kite ke nou miltipliye, nou vin ponn tankou ze, nou ka reprezante antrav pou yo. Donk nou pral pale avèk sitwayen sa k viv evenman sa. E sitwayen, kòman w ye? M kwè e ka James Cantave lan, nou sot pale la, ou okouran de li egalman. Wi, Mèt Bob. Wi. E mwen menm mwen kite Ayiti depi septanm 2015. Mwen rantre Ayiti septanm 2016. E mwen menm, m t ap travay avèk yon chilyen, yon izrayelyen. M pa nan manti a okenn moun, tankou w sot di pou laverite ou pou listwa, m t ap byen pase. Ok. Men, Fò m di w fredi an t ap panike m anpil, men ou konnen se Ayisyen nou ye, nou oblije di l. Bagay la te gon yon bagay mistik ladan l tou. Ok. Paske imajine w, mwen chita m pral travay, m ale lopital, m pa ka respire, m pa ka jwenn swen. Tout lopital y al avè m, ban m medikaman, yo pa janm fè anyen pou mwen. Pandan 3 jou, vant mwen pa ka sipòte mayo k sou mwen, pye m pa ka sipòte soulye nan pye m, li pa ka sipòte menm yon jean sou mwen tèlman pye m vin anfle. M pran avyon, m achte tikè m, menm tren m pral pran, m pa ka monte tren an. Ok. Men m jwenn des Ayisyen ke m ede m peye tou, ki ale avè m fè tout demach yo ke m tounen nan peyi m. Ou tounen Ayiti? Wi, m tounen Ayiti. M se nèg Boden Grann Kolin. Ok. Lè m tounen Ayiti, men depi premye jou m antre Chili, pou konpòtman m wè Chili yo gen nan èpòt la, nan PDI, malgre Chilyen yo gen ladan yo se vòlè yo ye tou, paske lè w antre yo mande w èske w konnen lè w antre nan peyi a w bezwen 1000 dola ameriken. Paske lè w antre, se yon tikè touris ou gen. Yo di w, èske w konnen ke konbyen jou ou gen pou w vin fè la? W di wi. Pa gen yon Ayisyen ki janm tounen vre. Ok. Mwen menm, si se pa t malad m te malad, m pa t ap tounen. Ou pa t ap tounen, ok. Non, m pa t ap tounen. Kèlkeswa Ayisyen, nan epòk lè m te tounen an, nan petèt 1 an konsa, apèn si gen 4 ou 5 Ayisyen ki tounen, tout sa k tounen yo se malad yo malad. Ok. Imajine w m ap tounen nan yon avyon, mwen menm sèlman kòm Ayisyen nan avyon an k ap tounen Ayiti sot Chili, se paske m te malad. Lè m rive Kolonbi, m manke rete paske m pa t santi m byen menm. Men Bondye fè pou mwen, Bondye fè m gras, mwen retounen nan peyi m. Tounen m tounen, se ka doktè Mathurin, tou pre nou an anwo a la m t ale. Se doktè Mathurin ki fè m, ki ban m medikaman epi m swiv tretman m, epi aktyèlman la m nòmal. W ap tounen Chili? Non, m p ap tounen. Ou p ap tounen. M p ap tounen. Non, ou, nan temwayaj ou te kòmanse viv nan konpòtman Ayisyen avèk Ayisyen lòt bò a, ou wè si yo te kontinye konsa, yo t ap vin endezirab sou tè moun yo. Mèt Bob, gon kote, kèlkeswa Ayisyen, m kapab di, k ap tande m la k nan Chili. Mwen menm mwen te rete Cerro Navia. Gon kote ki rele Plaza de Armas. Plaza de Armas sa a, depi yon Ayisyen manke p ap travay, lè w rive la, ou jwenn plis Ayisyen ke Chilyen. Paske gen bèl bagay sou plas la, genyen yon seri de militè avèk cheval yo, yo chita sou cheval la epi y ap kontwole, e yo p ap kontwole vre, goumen konn pete. Chilyen yo bat yo pran telefòn, lè yo ap rele bare vòlò, bare vòlò, ou wè tout kanpe youn kanpe y ap gade lòt konsa. Epi yo fete fèt vòlò Chili tou. Yo fete fèt vòlò Chili? Wi, jou yo fete fèt vòlè a, yo lage tout moun bonè pou ale pou vòlò pa bare yo avè w nan wout pou l pa pran sa w genyen. A wi, jou sa e jou vòlò? Wi, jou vòlò, yo fete fèt vòlò a. Men nou menm Ayisyen, vi ke nou vin jwenn peyi a devlope a yon seri de bagay, moun pa bat moun konsa, moun pa tire sou moun konsa. Mwen menm mwen te gen yon kay ke m te ladan l, m ap gade eta de Ayisyen, yon demwazèl ki rale sandal nan pye l, li bay yon lòt Ayisyen yon kout pla sandal. Yo tèlman fè bri nan zòn nan, tout moun rete sou de ran y ap gade. Y ap gade, wi. Gen Ayisyen ki wont, gen Ayisyen ki wont ki kriye, wi. Men Bob, si w te gen yon konpòtman lakay ou, ou soti w al nan peyi moun, se nesesite, se pwoblèm ki fè w ale. Alò se lè w rive, ou ta sipoze gen yon lòt konpòteman. E ki aktivite ti demwazèl yo menm al mennen lòt bò? M wè anpil ale. Tout kalite. Tout bagay nèt? Depi w on fi al Chili, li pa gen yon bon fanmi ki pou resevwa l, lè l ale dèyè yon nèg l ale. Ok. Yo gen yon kote espesyal menm? Yo gen yon kote espesyal yo lage yo? Non, yo pa bezwen sa. Depi yo rive dèyè a, depi yo rive, yo pa ka, yo pa, yo, mesye yo plis fasil jwenn travay pase yo. Ok. Se swa nan restoran, dlo a twò glase, detwa ou wè men gwòsè dwèt yo, yo pa abitye avè l, osinon ou wè men yo angoudi, yo pè ale. Ok. Se petèt nan boulanje w ap wè yo al nan boulanje anpil paske zòt peyi Chili, moun yo manje pen, ou jwenn plis pen Chili ke wòch. Ou jwenn plis pen ke wòch. Wi, moun nan te mèt ap manje kèlkeswa manje a fò l met de twa pen sou tab la pou l manje. Pou l manje, ok. E nan koutim yo? Nan boulanje yo gen anpil boulanje, sa vin fè w jwenn gen anpil Ayisyen k ap travay nan boulanje. Sa vle di, imajine w, yon Ayisyen ou wè Chilyen ap vòlò telefòn moun, ap vòlò bous moun, ou chwazi ou menm pou fè l tou, pou nou chwazi nan goumen youn ak lòt, se lòt Chilyen k ap vin mete yo la nan mitan nou, yon bagay kote ke w pa konn wè l fasil nan peyi a. Madanm avèk misye nan kay, y ap goumen bligidbig, kout vè ap pati, e gen de zòn, gen de zòn touristik moun nan ye, se touris sèlman k ladan l, epi li pa konn gen pil bri, epi Ayisyen antre blogodog, blogodog, y ap pase yon seri de vye mizik vodou, yo pa konn ki volim pou yo bay radyo yo. Mwen menm, mwen menm m gon ekip nèg Benè m t al nan yon lakay yo yon lè. Lè m rive m kouri soti, m wont wi. Yo gon mizik a zo y ap pase anndan. Met moun lòt chilyen k nan kay la desann vin di yo fè yon ti desann volim nan. Yo kòmanse bwè. Woy, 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 woy. Wi, wi. Kounya moun ki viktim de sa, pot plent pou yo de nwizans sonò. Men Moun nan, se gade w gade w wè lapolis debake, yo vin arete yo, epi pran yo jan yo jwenn yo a. Se sa. Tande non, ou okouran de ka James Cantave lan? Paske kadav la te bò lakay mwen wi la. James Cantave se te patnè m, big patnè m, kòm li mouri, misye te gon ti non ki te rele Blens. Misye se nèg Boden, pitit yon dam yo rele madam Rostan. E misye vrèman te tonbe, e fwa pase a misye te antre Ayiti. Yo te antre avèk kò a, se Jevè k t al chèche l nan èpòt la. Men daprè sa mwen vin aprann alò, misye se te patnè mwen, lè misye t ale m pa t konnen, men lè ensidan an vin, aksidan an vin pase, m te vin konnen. Epi nèg yo rele mwen, y ap esplike m bagay la, m toujou ap mande enfòmasyon plizyè fwa lè y ale, menm lè James mouri a, nèg yo pa t vle kite ti mesye chilyen, ti mesye ayisyen yo antre. Se youn ki lòt bò a ki gentan gen rezidans, ki pale lang nan trè byen. Li di l kòman yo, men gen lè yo te vle fè yon fason pou yo pa t voye kò a Ayiti, paske yo konnen yo, prensip yo lakay yo, prensip la nan men yo, yo respekte l, yo p ap vòlè dwa moun. Epi lè misye ale, efektivman, yo diskite. Epi yo t ap dedomaje fanmi an pou plis kòb tou. Paske si yo te pran avoka, yo t ap dedomaje fanmi an paske se nan travay la, nan konpayi a l mouri. Men vi ke avèk moun yo genlè pa t twò vle nan pase pa avoka, yo dwe te panse ke yo pa t ap voye James Ayiti vre. Yo just bay yon 20 mil dola pou yo, yo bay yon ti kòb pou yo fè antèman. Efektivman, yo voye kò a vini avan yè, samdi an. Kò a vini, misye antere yè. Enben, mèsi. Paske misye te tonbe, se sou tèt misye tonbe. Misye t ap travay, misye apèn gen 2 jou nan travay la. Epi misye sot tonbe nan travay la. Premye jou a l travay byen, dezyèm jou a, lòt ayisyen ki te fè l al nan travay la, yo di m se yon tòl misye ap retire, epi yo di misye, atansyon pa ni pye w la non, misye annik vire l tande bloup, misye tonbe. Misye tonbe. Enben, monchè, mèsi anpil. Chapo ba devan kouraj ou, kontrè avèk anpil lòt ki pa vle pale de reyalite chilyèn nan. Lè yo vin nan peyi Dayiti, okontrè, y ap fè dè zelòj menm pou kapab fè lòt jèn al pran nan pyèj sa a. Ou menm, ou pa menm jan ak yo. Tout est rose, madam la marquise, ou pa vin di yo sa, ou vin di reyalite a jan l ye. Mèsi. Epi, ou lakay ou la, w ap chèche pou ou kapab entegre sosyete a kòrèkteman. Réentegre. Wi, bon, wi, anfèt. Enben, mèsi, mon frè. Donk, ann konkli avèk. Paske la, jèn sa li menm li te oblije ap tann nou, misye pral rantre nan travay li la. E bon, se pa pi mal pase sa, piske w ap travay e Chili. E donk, ou sot tande lòt temwanyaj la, e mesye sa eksplike, n al poze lòt pwoblèm, n al koze lòt pwoblèm lòt bò a pou chilyen yo. Donk, sa n konprann, se ke pwoblèm nan, se pa Ayiti. Se nou menm, Keston. Alo? Ti pwoblèm teknik, zanmi oditè. Alo? Wi, alo? Wi, wi, m ap tande nou, wi. Wi, donk pwoblèm nan la, se pa peyi a, se nou menm tou, paske lè n rive lòt bò a, n al repwodui menm sa nou te gen pwoblèm avèk li ann Ayiti e ki, nan anpil temwanyaj yo, se yonn nan rezon k fè ke n kite peyi a. Sa se verite. Sa se verite. Pi gwo pwoblèm yon Ayisyen se pwoblèm sosyal. Se pwoblèm sosyal. Li pa konn jan pou li mete l pou l viv avèk moun, antouraj li. Wi, li pa konn jan pou l fè sa. Pi gwo pwoblèm Ayisyen. Ah wi. Lè yo rive lòt bò, fòk ou konnen chak peyi gen yon kilti. Nou menm tou nou gen kilti. E lè ou rive Chili yo di w konsa ou pa gen kilti. Manti, tout moun gen kilti. E w ap kontwole, Ayisyen an rive lòt bò a, yo pa aksepte moun bat fi, li bat fi, li pran timoun, yon bebe li bat li. Tout sa yo bay pwoblèm. Ou rive w ap fè mizik byen fò. W ap leve moun nan dòmi. Ou nwi, ou nwi, ou nwi, ou nwi pèp la. Mwen menm, pwoblèm nou vrè se pwoblèm ayisyen. Mete l. Pwoblèm ayisyen. E si ke pèp la li pa jwenn sosyal se vre, m konnen sa. Li pa jwenn sosyal. Nou manke fè sosyal. Pwoblèm nan se pwoblèm nou menm li ye. Mwen menm m bay tèt mwen tò, se pwoblèm mwen li ye. E mwen menm mwen gen pou m tounen nan peyi m an out si Dye vle. M ap tounen, m ap reziye m jan l ye a, m oblije. kòm yo toujou gon pwovèb ki di konsa ou oblije bouche nen w pou fè nenpòt bagay, mwen di m ap retounen nan peyi m mwen chita, prefere yo kritike m nan peyi m ke m vin pase mizè pou lajan, pou y ap imilye m pou lajan. Bon. Enben, de tout fason, du courage, mon frère. Donk, reyalite an, se pa tout kote n pase, pwòp reyalite a boule po nou nan konpòtman nou. Se finalman, se nou, se yon priz de konsyans. Se nou, wi, se nou ki vin reprezante antrav pou pwòp nou menm. Donk, mwen menm sa m te kapab di, Guerrier, otorite yo, si yo te gen yon minimòm de culture de la prévoyance ke nou menm nou te gen la a, lè fuit Chili a tou pri a, gen kèk bagay nou te ka evite. Dakò? Wi. Donk, kote sitiyasyon an vin parèt terib la la a tou, lontan peyizan an te vann bèf ak kabrit li pou l te achte motosiklèt bay pitit li. Men jodi a, se tè a l vann pou l voye yo ale nan yon lòt peyi. E jodi a, yo twouve yo nan yon sitiyasyon, y ap kase tèt tounen wobèkay, e tè a vann deja. Donk ou gen enpresyon deplasman sa l pa deranje otorite yo? Okontrè, moun yo lè yo pati, yo di al chèche travay, alòske lè yo la a nan peyi a, y ap mande travay. Y ap mande travay, y ap manifeste pou mande travay, yon dwa ke yo genyen. Men sa sanble bay pwoblèm a otorite yo. Donk li vin parèt yon opòtinite pou yo, e ke jèn yo ap vwayaje. O pwen ke m te tande de moun nan opozisyon ki di fasilite yo te vin bay pou pèmèt ke moun fè paspò o nivo de sèvis imigrasyon, li te rantre nan yon lojik pou ankouraje jèn yo kite peyi a. Donk sa se de pozisyon de moun ki pa nan, ki pa pou pouvwa a te eksprime. E donk sa Bob ap mande a la a, li t ap difisil pou wè yon reyaksyon spontane de otorite yo ki di moun yo pa vwayaje, paske se kondisyon peyi a, e sitiyasyon jeneral peyi a, e ki eksplike ke jodi a pa gen travay, e pa genyen kondisyon vrèman pou moun yo rete nan peyi a, donk y ap kite peyi a. Donk si nou vle ke nou pa viv sitiyasyon de deplasman masif sa yo, fò ke genyen de desizyon ki pran, de politik ki aplike depi jodi an pou pèmèt ke jèn yo rete nan peyi a, paske gen travay, genyen edikasyon, gen inivèsite, gen kondisyon menm pou yo rete, pou viv nan peyi yo. Paske lè y ale lòt bò a, sitiyasyon pa pi bon pase sa. Si n tande temwanyaj yo la, bon, moun yo kite peyi a, epi y al vann nan mache Chili. Moun yo kite peyi a, y al fè ti metye lòt bò a, alòske yo te kab fè l isi. A, misye di nou sa tou, anpil lòt ti demwazèl nou yo lage nan bouzin lòt bò. Oh. Yo lage nan bouzin paske se fò yo manje. Fò yo manje. Yo lage nan bouzin. Misye di nou bagay la klè la. Misye di nou, mesye yo fasil pou jwenn travay nan chan, bagay, medam yo lè al nan restoran, dlo a frèt, lè antre nan zong yo, ble men yo bagay, anpil ladan yo, yo vann chen yo, pou yo ka manje. Misye, nèg yo di nou bagay yo wi. Non, se kesyon travay w ap pale an, donk pa bliye, sa di gon konplèks, wè, sa di lè n la, nou pa fè nenpòt ki bagay, pandan ke lè nou al yon lòt kote, nou fè nenpòt ki djòb, wè, paske moun nan konnen tout fò l travay, fò l manje, wè, donk li la, pase pou l, m pa konnen, chèche de travay, pran de inisyativ, donk li pito fèt la, chita bay blag, wè, epi lè l rive yon lòt kote, bon, li konnen la, fò l travay pou l manje, paske l p ap gen mwayen nan men l, paske isit li ka wè yon tonton la. Wi, e sa mwen di w, gon bann zye l p ap wè, k ap pral vin nwi li, li lage kò l. Epi talè la, e, bon, e, yon bagay l ap vire a la. Sere nan kase tèt tounen. Nèg ki te rive lòt bò pou yo pran mennaj, bay patati patata. La y ap tounen la. E si medam yo bagay yo vin terib pou yo tounen la tou. Gen k ap tounen avèk yon lòt timoun. Timoun. Epi moun k ap vwayaje yo tou, yo pa. Gon bann lòt bagay. Fò nou santi. Fò nou santi k pral rive sou nou. Se la wi lè nou dòmi, nou pa pran peyi o serye, nou tout voum se do. Donk kòm anndan administrasyon piblik lan, PM Jacques Guy Lafontant devan palman an te pale de 3 chif de travay, byen ke mwen menm fezabilite l se yon bon bagay wi, mwen renmen, m te renmen diskou a. Men ki dispozisyon Men ki dispozisyon pou fè miz an aplikasyon an, e gen yon lòt bagay yo te pale ankò, yo te pale de retrèt, yon bann ti granmoun k ap retrete nan administrasyon piblik lan. Kisa nou fè? Èske nou voye yo ale? Lè nou fin voye yo ale, èske nou kreye espas pou anpil jèn ki fòme, prepare pou yo antre? Èske se pa menm Leta ankò k pral mande yo nonb dane desperyans? E kisa nou fè? Nou te pale de nou ap tounen nan konkou ankò pou moun entegre administrasyon piblik lan. Konkou k te konn fèt dan le tan. Si n tounen avèk konkou a, gon gwoup de moun k ap resi jwenn chans yo nan sosyete an, paske gon bann moun ki gen tout atou yo, sof parenn a marenn yo pa gen. Yo gen kapasite, yo gen tout bagay, men yo pa gen marenn a parenn. Men si gon konkou k ap fèt, ou konprann sa m di w lan, egalite de chans, gwoup moun sa a nan sosyete a ka jwenn chans entegre administrasyon piblik. Wi. E m panse tou fòk pouvwa a ki la a, li chèche oryante bagay yon lòt jan. Nou sonje dènyèman, nou sonje m te resevwa mesye Léveillé ki te pale n de kesyon yon seri de antrepriz, yon santèn de antrepriz ki te nan peyi a ki fèmen. Ki fèmen. Ok? Donk, se sa k fè misye te mande yon karavàn pou relouvri antrepriz sa yo, al chita avèk de moun ki nan sektè prive an pou konnen kisa k te fè yo fèmen, kouman yo kapab relouvri, paske yo te pèmèt gen anpil moun ki te jwenn travay. Donk, si otorite yo kounye a, yo pa al chèche kreye travay, kreye, bay posiblite pou ke moun vin jwenn, vin envesti nan peyi a pou gen travay ki kreye, donk n ap toujou nan sitiyasyon sa a. Donk, si se lè se pa Chili, nou pral chèche yon lòt kote n lage kò nou ankò, paske peyi a ap envivab. Chili à tout prix, une réalité qui nous brûle la peau. Wi, bon, alò, sa pa rive souvan, men nou konprann an rezon de aktyalite sa, piske genyen yon pakèt Ayisyen ki te bloke nan ayewopò a, e sa te kenbe n a kè, e tout yè imaj ki t ap vin jwenn nou yo te ase chokan. E genyen yon jèn ankò ki Chili ki t ap koute e ki pa dakò ak entèvansyon premye moun nou te resevwa la ki di se yon pwoblèm politik ki eksplike ke yo te bloke moun yo, pa kite yo rantre nan ayewopò a. Donk ou menm, ou pale avè m nan telefòn e mwen konnen moun k ap pale avè m nan paske nou abitye echanje sou rezo sosyo yo. Donk ki eksplikasyon ou bay ofèt ke genyen yon gwoup ayisyen, plizyè gwoup ayisyen ki bloke e ki pa rive rantre Chili depi semèn sa a? Wi, alo? Wi, m ap di bonjou a tout oditè. Wi, alo, m ap di bonjou a tout oditè, oditris. Espesyalman, m ap di yon gran bonjou avèk mesye Bob. Bonjou, frè. Presizyon m ap pote mwen menm, sa m konnen e sa m enfòme ki trè klè, se konpayi avyon la lan, lè l ap vann biyè, li vann yon stòk biyè. Sa vle di, li vann biyè yo, li pa janm kòmsi refize lè moun yo vin achte biyè an. E, pa egzanp, si pa egzanp li ta gen yon vòl, ok, yon vòl ki mansyone, pa egzanp, yon vòl ki mansyone a 10 è, e li ta sipoze vann 100 biyè, sa vle di lè moun yo, lè moun yo vini, li pa janm kòmsi kite lajan yo ale, lè sa, li vann nenpòt 250 biyè, 300 biyè pou menm lè a, pou menm dat lan. Se sa k pwoblèm nan. Kounye a, lè moun yo ap antre sòti nan èpòt Ayiti an, yo pa ka pati. Epi, rezèvasyon otèl la ki te mansyone 8, ki te gen 8, ki te mansyone pou 8 jou, ou konprann? Ki te valab pou 8 jou, epi li vin ekspire. Lè moun yo vin jwenn posiblite pou yo pati an, yo pa rele moun ki te achte biyè a isit lan pou yo a, pou chanje rezèvasyon otèl la. Kounye a, lè moun sa yo rive nan èpòt lan, ajan PDI fè konnen, ajan PDI di yo pa responsab, yo pa responsab, se poutèt sa moun sa yo ap tounen. Nan moman aktyèl ke n ap pale a la, gen 171 moun ki nan èpòt lan la. Mwen menm sa, se sa m konnen. 171? 171 Ayisyen, Ayisyèn ki nan èpòt lan. Nan èpòt lan. E k ap mal dòmi, ou konprann. E gen jèn fanm ladan yo ki gen nenpòt 6 a 7 jou la ki a kwasans yo, but yo pa manje, yo pa Se yon reyalite. Gen nan yo ki tonbe dispozisyon, ou konprann, se avèk sewòm nan bra yo la, ou konprann. Nan moman aktyèl la, se swen genyen k ap pran la. E kiyès ki asiste yo menm? Ki asistans yo ba yo la a menm? Pandan tout jou sa yo? Pou yo manje, bagay, kijan asistans lan ye? Pa gen, pa manje, pa gen manje, pa gen, yo pa, yo pa, pa gen moun ki asiste yo, ou konprann? Sa vle di, yo pa manje, yo pa bwè, ou konprann? Epi malèt yo pèdi, yo pa gen pyès nan men yo, anyen, ou konprann? Sa vle di, chak jou, chak jou e manti y ap ba yo, lè yo di y ap pati demen, y ap pati pita, ou konprann? Yo toujou ba yo pawòl, yo di avyon pa ateri, ou konprann? Sa vle di moun sa yo ap pase mizè la, ap soufri. Pati ki bò la? Pati pou retounen Ayiti? Wi, y ap voye yo tounen Ayiti. Tounen Ayiti? Sa te prezante a, y ap voye yo tounen Ayiti, men avyon pou t vin chèche yo a, pa janm vin chèche yo, yo toujou ap ba yo manti. Gwoup moun ki te, gwoup moun ki bloke an, li te plis ke 100 konbyen ou di an, piske nou menm nou gen lòt enfòmasyon ki fè n konnen gen moun yo fè tounen depi yè. Bon, mwen menm, tout yè aprèmidi, aprè m te fin voye mesaj ba ou an, mwen te anlè pòt lan. M te anlè pòt lan, paske mwen menm, pandan m ap pale avè w la, m gen 4 moun, 4 moun ke mwen konnen ki anndan èpòt la la. E gen Ayisyen ki menm rezide, gen Ayisyen ki rezide k al fè entèvansyon kòmsi pou y al defann yon fanmi yo ki anndan an, ajan PDI pran kat rezidans yo, pran kat, sezi kat rezidans yo, epi ba yo presyon, fè konnen ke si yo pèsiste, y ap depòte yo. Ou konprann? Lè sa a, ou menm, sa vle di rezidans la vin, sa vle di ou vin pè afwonte, ou konprann? Menm avoka ou pa ka pran, ou pa ka pran pou moun nan, ou oblije give up, ou konprann? Donk, si w pa dakò avèk eksplikasyon lòt konpatriyòt ou an bay pou di ke se yon pwoblèm politik k ap regle la, ou ta rejwenn li kote li di konpòtman ayisyen yo lòt bò a kòmanse bay pwoblèm o pwen ke chilyen yo mal wè nou? Wi, e la m pa ka demanti misye paske misye di yon pakèt bagay ki verite, but men an menm tan tou m di w gen bagay misye te di ki pa t. Wi, sou politik lan. Sa vle di li twò bonè, sa w vle di, li twò bonè pou l ta gentan foure l nan kesyon politik, paske pati advès lan poko rive o pouvwa. Se vre ke l te mennen kanpay li sou kesyon imigrasyon masiv la. Donk tout sa yo antre dan dè enkyetid, men sa k ap pase kounye a la, l poko ka jwe sou li. Se sa w vle di nou? Wè, wè. Dakò. Wè, mwen menm, m ap viv Chili depi 2011. Si gon Chilyen, yon Chilyèn rasis, m pa konnen l. Paske mwen menm, m toujou mache sou 13 pou m pa file 14, paske m konnen peyi moun pa peyi m, but se lavi m vin chèche, ou konprann. Sa vle di gon kote pa, gon kote pa fèt pou ou, e gon kote ki pa plas ou tou. Ou konprann? Sa vle di, si w antre nan yon peyi, ou vin chèche lavi, ou kite fanmi dèyè, sa vle di, ou kite fanmi dèyè, gon jan pou panse, gon jan pou reyaji tou. Ou konprann? Si w vini ou menm ou jwenn moun tè a, nasyon an, l ap mache sou 13 pou l pa pile 14, ou menm ou pa oblije kòmsi, ou pa oblije vle sote ni 13 lan 14 la pou al tonbe nan 15, ou konprann? Sa vle di, mwen, jan m analize bagay lan, e jan m ap swiv lan, sa vle di Ayisyen vle pran peyi moun yo. Wi. Ou konprann? Ayisyen vle pran. Yon pote boure k fèt. Moun yo enkyèt ou. Wè, paske gen lè mwen menm nan metwo m ap sot travay, m ap sot travay, e nan tren oubyen nan bis, m ap sot travay, gen de reyaksyon. Ou wè. Gen de bagay m wè Ayisyen ap fè. Ap fè. Mesye ret tèt atè. Kisa konsa? Pa egzanp kisa? Kisa? Konpòtman, vye konpòtman. Yo pa gen prensip. Sa k rele prensip lan, pa yo pa gen l. Konprann? Telefòn nèg lan sone, moun nan gen dwa nan tren an l al kouri, sa vle di l sot travay, fatige, kote l chita, l ap fè ti dòmi. Ou konprann? Sa vle di ou konnen chak estasyon ou rive, but, sa vle di gon vòs ki mansyo, ki bay, chak kote ou rive, pou y ap di w men ki kote, men ki nan estasyon ou rive, moun nan li gentan konnen, li gentan konnen se sa k pral fè l reveye pou l desann, menm lè w wè l ap fè yon ti kabicha, telefòn ayisyen gen dwa sone la. Ap pale byen fò, deranje tout moun. 60, 70 moun. Sa vle di fò misye, fò moun nan reveye, fò l reveye tout. Ou konprann? Sa vle di, kote l pran di alo a la, ou konprann? Alo, byen fò. Sa vle di, tout moun ap gade, ap gade. Yo pa moun dòmi, non? Anfen. Pèp la sot travay, l ap dòmi, chilyen an nan zòn nan, l ap dòmi. Sa vle di, li tou ouvè vodou li, yo fè bal, yo fè kandjanwe. Non, bon, vodou a e nan kilti yo, men gon fason pou yo fè l, gon fason pou yo fè l. Jan endezirab la. E donk, sa di ke. Wi, men, ban m di w, non. Mwen kote m rete an, kote m rete an, nan apatman m rete an, yo toujou, kòmsi chak samdi, chak vandredi, yo toujou, sa vle di moun ki responsab lakou an, yo toujou vini kòmsi l ap fè reyinyon, li toujou ba nou chak bagay ki pase, li toujou ap eksplike nou, ba nou de prensip, e li di pou n aplike l, poukisa, paske li pa vle gen pwoblèm avèk nou, li pa vle gen pwoblèm, sa vle di l reyini tout chilyen, chilyèn k ap viv anndan lakou an. Yo pa lage fatra nan lari, yo pa lage bagay nan lari, yo mete yo nan bwat yo. An se isi, mwen nan fèt nan poubèl la, li wè poubèl la, epi lage bagay la atè. Se yo fè pou yo fè nou. Finalman, m ladann tou. Non, men, mèt la, trè antre nou, trè antre nou. Ou poko janm parèt yon poubèl fatra, epi wè sa atè a fatra ye, epi poubèl la vid, bagay la vid. Ki, yo kritike yo anpil. Ok. Bon, sa se yon lòt aspè nan migrasyon ayisyèn vè Chili an, se konpòtman nou. Donk nou pote lakay moun yo tout sa ke nou genyen de move, men de bon tou, paske yo aprann nou genyen de moun, de jèn ki ap travay, k ap evolye. Ok, bon, ban m fè yon ti rezime rapidman avèk Paske Chili pral la nan men nou. Chili a tou pri. Li te oblije, li oblije, paske reyalite. Donk nou fini, se yon atik, 3 atik ki sòti nan Miami Herald ke Jacqueline Charles ekri, men m ap fè rezime de fraz ke m jwenn ladan youn ki di ke Ayisyen yo rive Chili, yo souvan mal enfòme sou reyalite k ap tann yo. Donk yo panse lè yo rive rapidman yo pral jwenn travay oubyen yon kote pou yo abite. E pwoblèm pèmi sejou ak kondisyon travay yo pa twò, yo pa konnen l, e mache danplwa, anplwa, li satire. Se sa Miami Herald di, e yo di sitou nan zòn lavil yo, nan zòn irbèn yo, donk vrèman pa genyen travay ankò, e lè Ayisyen yo rive, donk yo pa jwenn menm avantaj ki te genyen ane pase yo. Donk sa vle di, e jan w te di l lan, nou tèlman ale lòt bò an la, Donk, vin pa gen posibilite pou mache anplwa vin satire. Donk, nou oblije ap rantre nan fè tout bagay pou ke nou kapab viv. Donk, otorite yo, nou ta pral eseye rantre an kontak avèk yo, paske kanmenm fòk nou gen yon vèsyon plizoumwen ofisyèl de pitit peyi a bloke yon kote san konbyen, san konbyen blokan don enpòt sitiyasyon an, lè imaj sa yo ap pase alechèl entènasyonal, fòk otorite yo montre ke yo gen yon rega sou moun sa yo ki fèk kite peyi an, poko menm enstale nan lòt peyi ke yo prale. Ministè ayisyen k ap viv lòt bò dlo, m jwèt pou ou, ministè afè etranjè, se ayisyen vivan aletranje a. Sètadi plis ayisyen mouri aletranje yo, plis gon rega sou yo. Dèfwa m mete l m di w ministè dè ayisyen vivan ou mouran aletranje. Yo plis bay yon atansyon avèk sa k mouri deja yo. Pafwa moun yo konn mouri la epi paran yo pa ka fè antèman yo pa ka rapatriye kadav yo. Ann ale, ann ale rive nan pakou, rive nan palman, epi aprè n ap tounen si posib avèk yon otorite sou kesyon sa. Se komisyon etik ak antikoripsyon nan Sena Repiblik la k rankontre avèk minis finans lan Jude Patrick Alix Salomon. Direktè jeneral dwàn nan, direktè jeneral DGI an, direktè APN nan, direktè enspeksyon fiskal avèk direktè enspeksyon finans lan. Diskisyon yo te dewoule sou pwoblematik kontrebann, fwod fiskal avèk verifikasyon fason y ap bay franchiz yo. Prezidan komisyon an, senatè Youri Latortue estime kontrebann avèk franchiz yo reprezante yon mank pou Leta. Senatè Youri Latortue ap pote plis presizyon. Jodi a, se te premyè rankont komisyon etik e anti-koripsyon avèk le gouvèneman. Rankont sa a, nou fè l, se sou 3 pwen ke nou te detèmine ke nou pral travay sou yo. Se la kontrebann, la fraude fiscale e la vérification des franchises. Jodi a, te genyen minis finans lan ki te la, te genyen direktè jeneral dwàn, DGI, APN, enspeksyon fiskal, enspeksyon dè finans, chèf kabinè minis la. Nou pale de 3 sijè sa yo, nou te mande eta dè lye. Pa egzanp, nou te gen de done sou kesyon kontrebann lan, kòman li ye nan peyi a, e nou arive petèt mete nou dakò sou fwontyè la, gen 40 a 45 pousan petèt de pwodui ke ladwàn takse, men gen tout rès yo ke yo pa takse. Donk sa vle di ke komisyon an pwal gade sur le terrain aprè pou wè ki pwoblèm, an plis de pwoblèm ke yo di, e kisa yo dwe fè. Sa se o nivo de la kontrebann. O nivo dè franchiz, sa nou wè se ke ane sa a sitou, gen anviwon 10 milya 391 milyon de goud ki ale nan franchiz. Alò, plizyè, nou te ka di sektè. Gen sektè ONG, gen franchiz diplomatik, gen agrikilti. Nou te di, piske an jeneral franchiz la yo te bay pou favorize pa rapò a lwa sou envestisman pou ke yo te ka kreye travay, men se kòb sa a ke Leta pèdi, paske jan minis finans la sot di l, 10 milya de goud la, Leta bay la, Leta ta sipoze peye ladwàn kòb la, men Leta pa peye l, donk se 10 milya de goud resèt ke Leta pa antre. Èske gen konpansasyon, èske travay ki kreye yo vo sa a, oubyen èske pa gen anpil antrepriz ki benefisye de franchiz la ki pa dwe benefisye? Donk nou mande aske nan 8 jou pou nou gen lis tout antrepriz yo ki gen franchiz ONG pou nou ka verifye, gade, paske Leta pa la pou l pèdi kòb, fò ke gon lòd ki mete nan kesyon an. Nou pale de fwod fiskal tou, e fwod fiskal la nou wè l sitye nan antrepriz ki gen plizyè bilan yo, plizyè eta finansye. Yo gen yonn pou DGI, yo gen yonn pou labank e yo gen yonn pou entènasyonal la. Donk nou mande kòman ke apati de bank yo, nou ka wè, verifye eta finansye sa yo pou ke se pa yon lòt yo bay DGI pou antrepriz la pa peye mwens. Sa vle di, lè nou gade nan kesyon sa a, kòb. Nou depanse nan franchiz anviwon 10 milya 400, 500 milyon dola sou fwontyè. Lè w mete l an goud, se a di w miltipliye l jisteman pa 66, 600 milyon se 6 milya, 5 la ye prèske 30 milya, 10 milya nan sa a, e nan fwod plis de 50 milya. Ou ka di ke w ap chèche la a, ebyen, swa l al nan fwod, swa l al nan franchiz, swa l ale nan kontrebann. Leta a, lè l pèdi tout kòb sa a, sa vle di l rete yon Leta fèb k ap mande e yon Leta kote nou ka di, e nou rekonèt li la a, gen yon sistèm kote nou ka di gen yon ti gwoup ki benefisye de tout bagay sa a. Nèg ki fè kontrebann nan, se li ki gen de eta finansye a, epi se li le pli souvan ki gen yon franchiz ankò. Sa vle di ke fò gen yon lòd ki mete nan sa a, paske 50 milya la, se pa pèp la non. Mwen ka di kòmsi kòb la pase nan pèp la, l pase nan yon ti gwoup e ke Leta dwe arive jisteman rejwenn kòb sa yo. Minis Finans lan, Jude Alix Patrick Salomon, di li rekonèt kontrebann avèk franchiz yo fè Leta pèdi anpil lajan. Li fè konnen egzekitif la ap evalye posibilite pou prepare kèk tèks de lwa pou ta pase men nan fason franchiz yo ap bay. N ap tande presizyon l nan mikwo Wenchel Adrien. Lè n ap pale de kontrebann, kontrebann nan an jeneral, prezidan an te eksplike sa l ye, men li genyen yon reyalite patikilyè tou, se ke nan kontrebann nan, genyen zòn ki benefisye yo pa rapò a lespas nasyonal. Lè w ap gade, lè w ap goumen kont kontrebann, pa egzanp, li klè ke nan zòn ki benefisye oubyen kote kontrebann nan enplante an, toujou gen yon gwo rezistans pou lit kont kontrebann nan pa abouti. E se la a apui ansanm otorite rejyonal yo enpòtan, notamman otorite ki nan Sena ou nan Chanm dè Depite. E donk sa, lè gon konjonksyon antre 2 espas nasyonal sa yo a, le lejislatif e legzekitif, se meyè mwayen pou n asire n don reyisit nan konba sa. Nou menm nou angaje, nou gen dè aksyon k mennen, tan nan dwàn Bèladè ke Wanament e ensidsuit, e n ap kontinye sitou avèk le fèt ke nou sèten ke n ap gen apui ansanm palman pou konba sa a mennen dans son ensemble. Pou s ki a trè a franchiz, se vre ke franchiz lan 10 milya, men kankou jan n t ap eksplike, gen de franchiz ki bay se dans le cadre de, m ta ka di, angajman entènasyono Leta ayisyen, donk ou pa ka retire yo, se des engagements réciproques de Leta ayisyen, patikilyèman les franchises diplomatiques. Donk, gen de franchiz ki bay, se pa rapò a lwa sou pwomosyon envestisman, e se sa prezidan komisyon an t ap di l, fòk nou gade, premyèman, èske franchiz sa yo pa two jenere, e èske rezilta yo pwoban. Rezilta yo pwoban, sa vle di, èske kòb ou pèdi an, ke w pa kolekte an, èske li konparab a montan ke w rantre pa rapò a travay ki ta kreye, pa egzanp. Donk, se de eleman ke n ap apwofondi ansanm tou, pou nou gade si gen de tèks de lwa k pral genyen pou amande, notamman tèks de lwa sou pwomosyon envestisman, si n ap gade. Genyen de franchiz ki bay a de enstitisyon non gouvènemantal, notamman les ONG. Là encore, il faudra bien comprendre si, m ta ka di, ki efikasite aksyon enstitisyon non gouvènemantal sa yo, e èske nivo daktivite ke y ap mennen, èske li, m ta ka di, pèmèt jistifye franchiz sa ki akòde a. Donk, tout sa yo, se de eleman ke nou pral apwofondi e nan kad, m ta ka di, soutaksasyon. Dakò, fwod fiskal, soutaksasyon, tou sa. La ankò, nou genyen yon vizyon komin. Nou met an evidans aksyon ki deja inisye depi oktòb nan kad fwod fiskal la, konbat fwod fiskal la. E nou montre ke nan kad fwod fiskal la, nou prale tou vè yon elarjisman asyèt la. Donk, se poutèt sa DGI gon atitid, gon apwòch ki patikilyèman agresiv, e apwòch la fè ke m ta ka di genyen de, m p ap di enstitisyon, men de asosyasyon rejyonal ki deja rele n, paske DGI yon ti jan twò prezan, presyon DGI sou manm aktè ekonomik yo fè ke yo yon ti jan alarme, paske DGI sòti pou l asire l ke sa l estime ke moun yo dwe a, yo dwe peye yo. Men nou pa tou nan yon dinamik pou nou met moun yo out of business. Nou pa bezwen fè okenn moun fè fayit. Men nou tenu a ce que tout moun peye sa yo gen pou yo peye antan k'antrepriz. Vwala. Oditè sa di nou ke gen anpil ki fè bagay Chili a tou fè anpil nèg isi fè anpil malveyan tou. Byen ke gen ka Oubyen y ap kenbe reyalite a lòt bò, yo pa ka kase tèt tounen. Paske yo isit ap tann yo tou. Paske si y ap pran nèg ki bay kou, gen anpil moun ki pran kou. Gen anpil moun ki pran kou. Gen anpil moun ki, ou wè nèg la nan maten byen pwòp, w ap regle bagay avè l, ou pa janm konnen. Epi l ap regle bagay Chili an kachèt. Bon, e bon, mwen menm se yon gwo temwayaj. Yon nèg fin pran kontra mèt la pou l betonnen yon lakou pou ou. Ou ba l kòb pou achte materyo. Tout, Bòs Iv, Bòs Iv, tout moun konnen. Epi, nan demen, l di w, li santi l pa bon, yo genlè voye yon bagay sou li, ou konprann, zye l ap grate l, l ap rive an pwovens pou l al met yon bagay sou li. Donk, nèg la di w li pral met bagay sou li, li pral wè manman l. Lè w mande lòt bòs k avè l la, ou wè lòt bòs la ap peri. Kòb ou ba l al fè pewòl, wi. Ou ba l pou l al fè yon pewòl, pou l achte materyo, lòt bòs la tonbe ri. Bòs la di, li pa ta fè w sa, li pa ta fè w sa. Ou pa moun pou l te fè sa. Se Chili nonm nan ale. Li pran kòb la, li pran kòb la, li pa peye bòs yo, li pa achte materyo, epi l al Chili. Gon lòt ankò la, bòs Rony. Nèg sa yo, fò moun konn vakabon sa yo. Lè a pran pòz plonbye li, ou ba l kòb al achte materyo, bagay, ou fè yon kontra avè li, kòb li nan men li. Epi l di w, ou p ap wè l vandredi, l ap rive wè yon timoun li k malad, fè manti sou pitit li. Epi nèg la pran kòb la, li bay. Paske lòt bò gon bann malveyan tou wi, lòt bò a la. Gon bann malveyan ki bay moun gwo kou. Ou pa oditè ki viktim ap esplike w. Mwen menm tou, mwen m se yon gwo viktim. Gwo viktim. Wi. Donk, epi gen yon sitwayen ki di m gen anpil nan moun sa yo ki bloke lòt bò an, se sou kont ajans de vwayaj yo. Paske yo vann yo, yo pa fè rezèvasyon otèl pou yo, yon bagay konsa. Dakò. Ann ale toutalè, n ap vin sou dosye sa talè. Wi, dosye a. A wi, dosye sa fò n vin sou li. Se la Granmèt la. Granmèt la ap epanye nou. E la wi Granmèt la bon. Granmèt la ap epanye nou. Se vrè manman pitit la, li vini. E pa pitit li menm ke l kontan. Epi lòt moun ki te siyen kontra a, li la. Kounye a, nou pral wè ki nou menm, ki degre enplikasyon nou nan yon tèl dosye. A wè? Bondye sove nou. Wi, n ap fè sa toutalè. Divès òganizasyon ki pa danse kole ak pouvwa an plas lan te plante pikèt yo devan, anfen, devan batiman ki loje pi gwo tribinal administratif peyi an, Lakou Siperyè dè Kont, ayè. Objektif mouvman sa a se mande pou limyè fèt sou jesyon fon Petwo Karibe an epi mande lakou an pote sezi l. Pibliye nan jounal ofisyèl peyi an, Le Moniteur, 16 fevriye pase an. Rezolisyon Sena Repiblik lan te adopte premye fevriye 2018 lan mande Lakou dè Kont pou al founi, fè yon verifikasyon ak yon egzamen apwofondi sou jesyon fon Petwo Karibe an sòti septanm 2008 pou rive septanm 2016. Orpha Dessources Barthélémy. Mare yo! Mare yo! Mare yo! Mare chat yo! Pankat, kòd nan men ak siflè nan bouch, plizyè dizèn sitwayen ki sòti nan òganizasyon tankou UNO, Kolektif Fanm Ayisyèn, Fòs Dèlma ak lòt pèsonalite te prezan pou jounen mouvman an. Si lajistis ap trennen ak dosye Petwo Karibe a, pwotestatè yo ki bezwen eksplikasyon sou 3 milya dola ki depanse a, mande limyè fèt prese prese. Bay rekizitwa pou jij la al enstwi sou dosye a. Si nèg yo konnen y ap kenbe l anba, m ap di yo, nan jou k ap vin la, pa gen anyen k ap ka kenbe pèp la. Jou nèg ki vòlè kòb Petwo Karibe yo, jou a konte, n ap rive sou yo, pèp la pral chèche kòb la anndan lakay yo, kote yo sere l la, paske se lajan vòlè li ye, lajan ki te ka fè lise, lajan ki te ka fè devlopman, lajan ki te ka fè tout bagay. Gade sa Sendomeng fè avèk kòb pa l la, epi gade kisa nou nan kòb nou. Se yon ti gwoup nèg ki pran l ki foure l nan pòch yo, se yon ti gwoup nèg ki pran l, yo anrichi tèt yo, epi mas pèp la nan mizè, nan grangou, nan soufrans, nou di nou p ap aksepte sa, fòk nou jwenn kòb Petwo Karibe a. Jodi a, n ap revandike dwa nou. Nou pa ka manje, pitit nou pa ka al lekòl, nou pa ka fè anyen nan peyi a. Yon seri mobilizasyon ki demare nan kapital ayisyèn lan nan yon kontèks kote gen anpil plent ki kontinye ap depoze devan lajistis. Manifestan yo estime Lakou dè kont pa gen kredibilite ase pou trete dosye a. Si yo met nan lespri yo, y ap bloke rapò a, m p ap ba w manti nan jou k ap vin la yo, pèp la ap pase pran tout moun ansanm, li fè yo fè yon kalamite epi l fini avè yo. Yo aranje yo avèk vòlè parèy yo nan Kou Sipèryè dè Kont pou yo panse yo ka antere rapò Petro Caribe a. Nou di yo, nou repete yo, rapò sa a l p ap foure nan pòch ni nan tiwa. Parlement tounen yon caverne de voleurs. Parlement tounen yon refuge de dealers de drogue. Anben nou wè ke yo voye dosye a jounen jodi a bay prezidan an li menm ki deklannche l, li voye l nan Lakou Sipèryè dè Kont. Nou di ke Lakou Sipèryè dè Kont pa kapab paske Lakou Sipèryè dè Kont se mimi, se chat ki Lakou Sipèryè dè Kont. Manm òganizasyon sa yo anonse lòt leve kanpe nan jou ki ap vini yo devan Palè Nasyonal ak Pakè Pòtoprens pou kontinye egzije dosye Petwo Karibe a rive nan bout li. Orpha Dessources, Barthélémy, Caraïbes FM. Anpil òfè de sous responsab konpayi Digicel la Martin Bout te reponn kesyon komisè gouvènman Pòtoprens lan ayè, yon odisyon ki dewoule kèk semèn aprè deklarasyon l te fè kòmkwa se ta fatra ki t ap boule ki lakòz gwo dife te kankannen mache Ipolit lannwit 12 pou louvri 13 fevriye pase an. Se yon ankèt k ap rapousuiv dapre chèf pakè an ki anonse posiblite pou kontinye tande PDG Digicel la nan kad dosye sa a. Mèt Ocnam Daméus nan mikwo Man Gerson Félicin. Nou konnen dans la nuit du 12 au 13 février 2018, te genyen yon ensandi ki te eklate nan mache Ipolit, ke tout moun di mache anfè a. Donk, swit a ensandi sa a ke nou te ouvè yon ankèt. Poukisa? Paske a chak fwa gen ensandi, ou genyen 2 ipotèz, kèlkeswa le peyi, kèlkeswa sosyete a, kèlkeswa anketè oubyen kèlkeswa komisè gouvènman an, li gen 2 ipotèz pou l vize. 1, Est-ce que l'incendie est d'origine d'accident? 2, Est-ce que l'incendie est d'origine criminelle? Donk, nou menm ankèt la li ouvè, n ap kontinye, ou genyen pakè Pòtoprens e dcpj k ap kolabore ansanm pou n kontinye ankèt la. Antretan, mesye Martin Bout te fè 2 deklarasyon. E deklarasyon l yo, se te montre ke li ta di dife a te pran nan fatra e swit a fatra ke l rive nan mache a. Donk nou te fè atansyon piske nou gen yon ankèt e m sot di l deja, nou gen 2 ipotèz a verifye, nou pa ka aksepte on senp endividi oubyen on sitwayen kèlkonk ki pa yon otorite jidisyè, oke, pou li kapab gen tan ap emèt dè zopinyon ki ka konstitye kòm etan obstak a ankèt jidisyè. Se pou sa, nou te wè l nesesè pou n te konvoke Martin Bout, dotran plis ke Martin Bout ap kontinye odisyone l dans la mesure où Digicel, kòm yo di, se yo ki te, m kwè, pati prenant pou konstriksyon mache sa a. Donk, yo menm di ke se yo menm ki te genyen kesyon des agents de sécurité. Donk, m ap pran de prekosyon pou m pa di tout bagay, piske nou gon ankèt k ap mache, gen de moun k ap kontinye odisyone. M p ap ka ba nou tout enfòmasyon, si se nè ke pakè a te jije nesesè pou l te tande, odisyone mesye Martin Bout, dans un premier temps, pou n te ka pèmèt nou genyen yon ansanm denfòmasyon, piske yo se de moun ki konnen, ki nan fonksyonman mache a, ki nan jesyon kotidyèn mache a. E dezyèmman, pou n te kapab tou fè l konnen, pou l fè atansyon a de deklarasyon ke l ap fè yo, e pou l pa kontinye fè de deklarasyon nan sans sa a, tan ke rezilta ankèt la nou pa ko bay. Donk vwala objektif poukisa nou te konvoke mesye Martin Bout nan pakè a. Non, nou pa pral di ke Martin Bout mentni deklarasyon, paske li di ke li menm li pa genyen, li pa yon ekspè nan kesyon jidisyè, li pa t atann ke deklarasyon nou t ap deranje ankèt jidisyè. Donk dabò li eksplike nou ke l gen de enfòmasyon ke l ba nou, nou menm m pa ka di yo la a, nan kad ankèt la, men an menm tan, li di nou tou l ap kolabore avèk lajistis ki pou pèmèt ke nou arive a rezilta ankèt la. Epi, n ap rantre nan sa ki gen rapò avèk gaz sa a, zanmi oditè. Konpayi Dina sa ekri pakè Pòtoprens pou mande l yon delè dimans pou retounen nan peyi kote yo te kòmande kagezon gaz ki gen anpil etanòl ladan l lan. Komisè gouvènman Pòtoprens lan, Mèt Ocnam Clamier Daméus, ki akòde delè a efektivman avèk konpayi an, swete gaz sa a pa sikile sou mache a. Presizyon Mèt Ocnam Clamier Daméus nan mikwo Marc Guerson Philistin. Yn fwa ke pakè a te enfòme, e te gen gaz sa ki gen sa k rele on fòt kantite detanòl ladan l, donk nou pa t vle pou l te komèsyalize. Desizyon ke nou te pran se te dabò rann nou sur les lieux e poze, pwosede a sa n k ap rele on apozisyon de sele pou gaz la pa t komèsyalize. Donk defèt, gaz la pa komèsyalize, gaz la te stoke e m te bay moun responsab DINA sa yo jisko 5 mas pou gaz sa a te reyanbake, pou yo reyanbake l e retounen l kote l te sòti. Ou konnen Leta genyen, kòm m te di l deja, obligasyon, yon doub obligasyon. Dabò, fòk li ankouraje envestisman. Answit, fò l pwoteje konsomatè yo. Ebyen, mwen an mezi pou m anonse popilasyon an, via laprès, ke DINASA, e m dwe konprann sa tou, ekri komisè gouvènman an, sa se rekèt yo ke m ap montre nou la a, ke yo ekri, e nan rekèt yo a, yo mande, yo nan enposibilite pou bato a rive nan delè ke m te akòde yo a, yo mande mwen pou m kapab ba yo on delè jisko 10 mas, letan pou bato a rive, pou yo reyanbake gaz la. Donk la nouvèl se kwa? Se ke swit a demand DINASA. Komisè gouvènman an konprann, piske antanke reprezantan de Leta o sen di jidisyè, fòk mwen pwoteje envestisè a. Ebyen, yo genyen, yo an dwa pou yo fè m demand la, e mwen menm tou, mwen reponn yo pozitivman ke m ba yo jisko 10 mas, pwolongasyon ke yo te mande, letan pou gaz la reanbake pou l retounen kote l te sòti a. Non, la gen yon bagay pou konnen, dan la jistis nou fonksyone sou prensip de la bòn fwa. Prensip de bòn fwa a, lefèt ke yo ekri, DINASA ekri komisè gouvènman an pou l mande l pou l kapab pwolonje delè a pou li jisko 10 mas, m pa ka gentan prejije pou m gentan di deja ke y ap genyen si l rive. Mentnan sa k enpòtan pou mwen kounye a, m ap tann 10 mas la rive pou m kapab konstate èske yo menm, 1 yo montre m ke yo respekte desizyon de la jistis, dezyèmman, si m kapab kontinye fonksyone avè yo kòm etan de òganism oubyen antite ou antrepriz k ap fonksyone avèk de bòn fwa e ki respekte tou la desizyon deta. Sa k enpòtan pou mwen, se evite ke gaz sa komèsyalize. Piske li sou sele, donk se pa yon gaz ki ka komèsyalize, sa vle di mwen dwe konprann yo, paske se yon bato k vin pran ni, donk m pa ka ridikil. Lè m di m pa ka ridikil, sa vle di fòk bato a vini pou pran gaz la pou yo, enben mwen dwe konprann yo, se pou sa mwen fè dwa a demand yo, m akòde yo delè ke yo mande a jisko 10, letan pou gaz la reanbake. Bon, jounal tout peyi a, nou rive nan faz anpil moun prèske bloke sou boulva nèt, ap tann kouman sa ap fini. N ap di yo ke nou pa ranplase lajistis, nou pa gen entansyon non plis pou n jwe wòl dcpj, e nou pa ta menm oze panse ke nou ka jwe wòl chèf pakè Pòtoprens lan ki se chef de la poursuite, maître de l'action publique. Men souvan, jan reyalite yo vire nan sosyete an, gen de dosye nou trete yo, donk, ki kapab gen aspè sa, men nou fè w konnen ke se pa misyon nou, se pa wòl nou. E maten an nou wè Jésus Latrivil vini la avèk on kè kontan. Kontrèman avèk jan l te kite estidyo a lendi maten, e li vini avèk pitit fi li, Fabrina Sifra. Jésus-La, bonjou, ou pase wè n, di n kòman w ye. Bonjou Karayib! Bonjou Karayib! Mèsi Karayib! Paske depi Vandredi sa pitit mwen an pèdi a, mwen pa t manje, mwen pa bwè, mwen pa.